Sa bèl anpil. Si m pa t vini, m t ap byen regrèt. Wi. Si m pa t vin la. Bon, ki jan w ye? Yon seri de ti vakabon. Wi, ou menm, kote ou toujou konn sou plas, m pa wè yo jodi a, non. Pou yo nwi moun. Wi, vin anmède moun. Mawozo pa gen pase l. Foli koze. Yo toujou sou moun. M sezi, wi. Ki chans yo pa nan zòn? Premye moun w ap. Kote nou chita, nou pran. Lè sa, wi. Jodi dimanch. Yo p ap pa vini. Yo p ap pa vini. Wi. Konnen nou la. Konnen nou la, madanm. Wi. La pi piti. W ap gade apre nou. Ki bò pase w piti sa? Men gwosè w ap pase nou nan lòt mi a. Wi, sexy, wi. Non, mwen pa sexy. Ou pa wè sa? Non. Mwen pi bèl, w ap vin pi bèl. Wi, vin pi bèl. Oubyen n ap fawouche? Nan jwèt l ap pase nou, pa okipe l. Si w pa konn lè moun ap pase moun nan jwèt. Nou pa konn lè moun ap bèl, nou pa janm di sa. Mèsi medam yo. Mèsi. Ay. Se sa k gen menm, mesye. Pa fè pa nou. Nou pa gen afè pa nou, frè. Nou poze nou sou la. Byen vire, mesye. Ah bon, felisite nou anpil, wi. Ah, frè. Anpil, anpil, anpil. Yo, Fednol, ou pa pale menm non, baz. Ou met tèt ou atè fò di se yon bagay la, wi, men. Bagay yo pa fèt konsa, Dji. Fednol ap kalkile. Ou konn misye apèn gen yon ti fanm ki kite misye. L ap panse avèk fanm nan kite l la. Men menm misye tou gon fanm ki kite l tou wi nèg. Ah non, baz, ou konnen m just poze m ale pa wout. Kounye a, sa pou nou fè mesye, fò nou chache kèk ti grenn mesye pase nan lari a chaje. Mesye kale je nou ban mwen. Depi ti fanm nan ale a mesye. Je nèg yo wouj. Menm kale pa ka kale je yo non. Ti fanm nan ale a mesye. Mesye, nan lari a chaje. Oh, gad jwèt la. Ay gad la jwèt la. Sa gen bon. Men sa pa janm pa dòmi sou pye non mesye. Depi fanm nan kite misye a misye gen pwoblèm. Ban m voye chanm yo. Bon, mwen renmen sa nèt frè, gade. Gade. E bèl koup li ye, gade, gade. Ale, yo. Pull up, pull up, pull up, pull up. Mesye. Ey, mesye. Misye pa janm pa damou non mesye. Oh, misye gen anpil gen gwo pwoblèm. Misye pa pale menm baz. Ti fanm nan te damou a fanm nan kite l. Li pran nan devouman. Mesye, gade istwa k pase, gade, gade. Gen nèg sa yo. Gen nèg gen sida tou wi, gade, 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 gade. Mesye, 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 ban m di yon ti bagay, ban m di yon ti bagay. Ha, Jilèt. Ban m kite, ban m kite, ann kite kantik pou lapriyè. Jodi a la. Depi w wè misye pa gen bagay. Wi, jodi a la. E pa ou k te di m konsa ou konn koze a? Wi, m panse menm. Ou fò tou wi. Ou ladann. M pa konn koze, m pa konn koze. Mwen byen mawozo m la. Jodi a la mesye, wè pandan, wè mwen vin nan dènye nan baz la. Pase pa pa la. On seri de limena anba. Ki bò? Nèg ki jèn jan. Tande koupe koze w. Wa tande misye pale wi. Li gentan pale. Misye pale. Anba la. Bon, men misye kaya wi mesye. Men lòt la, men. Gade, gade lòt la, gade. Gade misye, gade. Non, ou konnen m poze m ba Wilmen. Ou konn kòman bagay yo ye baz. Misye fin mouri nan men nou wi mesye. Ann pale, ann pale. Kote w wè fanm nan? Anba men. Anba isi. Nèg ki ble. Nèg, jodi a la fò mwen ta lan tout nèg nèt. Ou pale twòp, ou te pou te tan mennen m deja. An men ale. Ale. Woy, men misye kaya mesye. Hey, bon. Mesye, bon. Ah, wè ta misye. Bon. Ann ale, ann ale. Se sa, papa. Se bèl fanm, ou konnen m pa konn sa vye fanm ye. Pa vle men pou mwen sa. Pran pòz flannè w. Mwen pou m rive. Jodi a la pa gen de non. Janm konn misye sou men. Mesye, Jodi a la pran talan nèg. Mesye, m ap di nou bagay byen. Mwen m twò pale anpil. Mwen m se Sen Toma m ye pou m wè m kwè. E vre. E lè m wè m kwè baz. Paske mwen m baz, ou konnen m kraze peyi m ye. Men fò w pa di nou koupe fanm non, ou wè. 3 ou 4 pou sa m pa kontwole. Ou mèt al a misye tou. Si misye pa resi, w a vin chèche nou. Yo, fò vin chache nou. N ap ret tann ou frè. Ey, m ap di nou. W ap nòb kanmenm. Nèg ou wè talè la mawozo pase li pa gen gwo yanm. E vre? E vre. E pou mawozo fanm nan, wi, pou mawozo fanm nan kite l la. Men genlè, genlè, mesye, yo, genlè, jan misye di a, genlè fanm yo ka zo fanm osi. M ap di w menm. Ou konn pwoblèm nan? N ap tcheke medam yo talè. Yo, men pwoblèm, men pwoblèm nan baz. Bon pwoblèm nan sa k pase misye la. Fanm misye la kite l poutèt mawozo. Mwen fanm mwen pou sa l ban m vag. Petèt m ap Se ou menm k ap di l? Non, m ap blofe l baz. Ou wè sa m di w? Ou konnen jèn jan m ye bagay sa. Ou konnen l ap wè m a lòt fanm bagay sa yo menm. Kounye a l jis. Li pa kwè nan mwen ankò menm. Ou nan bay manti? Ou nan ba l manti. Ou konnen blofè m ye menm. Ou wè sa m di w la? Ah, wi. Mezanmi! Mezanmi, medam, nou chita la twò fò wi. Ale. Sa pa chita. Nou poze nou. Wi, nou pa fè anyen. Wè, mwen m ap fè lakay la. Wi, menm mwen tou, wi. Bon, nou pa dat nou chita la. Tankyèt, nou pa wè. Bonsoir, mesdames. Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye la, nou ye la? Nou la, kòman nou ye la? Mèsi, bòs. Byen, wi, bòs, nou la, wi. M ta renmen tankou nou, wi. Oh, e pa tankou nou ye la? Non, m pa tankou nou. Fè nwa, wi. Nou gen rad sou nou, gen rad sou nou. Wi, kisa k manke fò pa tankou nou la? Nou sou plas la, ou sou plas la? Ok, rapid, vit. Kòmsi m wè 3 bèl bagay, 3 bon bagay. Tande de pwoblèm. Konn sa k pase? M p ap ka fè yon triyaj kounye a la. M ta renmen gen nimewo nou tou lè 3. Nan ki sans la? Bondye mwen menm telefòn mwen pa gen. Menm telefòn mwen pa gen. Menm telefòn mwen pa gen. Kòman w ban li? On vye band ki nan men m li tou pa bon. Ranje l pral bay. M pa gen pwoblèm sou dezyèm nimewo, w ap achte yon telefòn, nou 3 medam ki la, w ap achte yon telefòn. Men gen de nan nou pa gen. Li byen di. Si se pou yon telefòn, nou pa ka gen pwoblèm yon telefòn. E se pwoblèm telefòn nan sèlman? Nou gen tout pwoblèm nèt. Nou vle kay, m ap ba nou kay. Nou vle machin, m ap ba nou machin. Sa nou vle? Sa nou vle a, m ap ba nou. Si te gen machin, nou pa t ap kanpe la. Di nou la. Di nou, n ap ban m nimewo. Ban m nimewo pa w la pou m ka rele w, pou m ka kominike avè w. Non, li pa bon. Telefòn li pa bon. Nou pa deside ban m nimewo a, wi. Bon, se nou menm li t ap mande yon minit talè a la pou rele w. Talè, poukisa nou pa vle ban m nimewo? Nou pa gen telefòn. Nou pa gen telefòn, mesye. Nou pa gen telefòn, mesye. Mwen menm telefòn mwen pa gen. Ay, m twò mal pou m gen nimewo nou? Nou pa di sa, li di nou pa gen kay. Kounyè n ap pran nou kounyè, nou gen machin. Tèt chaje. Ou tande kay sista w a la gen nimewo. Li gen machin vre wi. Si bagay sa t nan pye l la, li gen machin vre. Gade, ou konn sa m ap di nou? Machin, ou konn sa m ap di nou? Men machin nan papye. Nou menm fi, nou renmen gade gason sou aparans twòp. Kote w pake machin nan la? Oh, e pa ou menm ki di nou di afè. Sa ye m twò lèd m pa ka gen machin. Se ou menm ki di afè w, si nou bezwen kay w ap ban nou kay, si nou bezwen machin w ap ban nou machin. Epi nou pa gen telefòn. Menm telefòn nou pa gen. Ale wè menm telefòn li pa gen nan. Vye vare, vye parèy nou nou bezwen. Vire m wè w. Lanmèd pou nou. Vire m wè w. Nou pa menm kanpe sou anyen menm nan. Bon, e ou menm sou kisa w kanpe? Manman lavolay. Fè wout mwen. Ou blaze. Lanmèd pou nou. Ou blaze cheri. La pa la, al anba. Lè nou wè m nan lari a, na fè m sa m pap gade nou menm, pousyè sèlman m ap ba nou. Depi w tande gason k ap koze, k ap di li gen kay, li gen machin. Sou kisa l kanpe? Menm yon klou mesye a pa gen nan pòch li. Genlè tenis nan fil la ak machin. Ale wè menm telefòn li pa gen li pran nimewo a. Mwen m sezi wi mwen menm. Bon e sa nou t ap tann. Nou t ap pale de. E nou pa t ap mande e pou ti vakabon yo te sou plas la. E ba yo rive. Wouyy! Sezi. Grenn pa grenn. Men m kanpe pou yo tou. M deja pa nan sans mwen deja. M prepare pou yo. Moun tou pa sou san yo deja vin fè tèt moun fè mal. Geri sou li. M deja malad deja. M ap tou fè aksyon sou youn la. Depi se pa mwen m mande. Jwèt la, ale, al defann mezanmi. Mezanmi medam, mwen m poko sezi konsa non mwen menm. Bonswa medam. Bon, bonswa. Nou antrave nèt jodi a. Nou poze nou? Wi. M ap manje wi, si m ta renmen yon fanm gade yon ti bo, li pa posib wi. Ti bo? E vre? Wi. An ti bo vre? An poko menm rive ou di konsa pou m pran gade yon ti bo? E ki sa k sa? Konnen m konn sa m konn sa. Kote w soti ti cheri? Kote w soti ti cheri? Ba l bo a. Fèmen je w. Tann li m ka ba w bo a. Se sa l te bezwen m ba li. E pa bo w te bezwen. E pa bo w bezwen. E souvan se nou tou le de lòt lan ka. E pa bo w bezwen. Oh oh. Bann mawozo. Ni kwè moun chita nou vin sou do pye m. Oh vin dèyè bo. Ki ti gason a atò mezanmi ou menm. On sèl lè w ba li. Ou ka ba li de. E pou te bay de. M pa janm sezi konsa non mwen menm. Depi y ap anmède nou, y ap. Gad jan nou poze nou la byen pwòp. Bon kote mwen menm m t ap fè tou le 10 dwèt mwen leve nan bò figi. Gad jan nou poze nou byen pwòp lòt yo sot kote yo soti a vin fè. Yo wè manch ak gason, si nou te bezwen manch ak gason, nou t ap pran gason. Men zen. Vin dèyè ti bo. Lòt la menm mi, premye a miyò wi, men sa menm ti bo wi l mande. Premye a meyò paske ou vin ap pale de machin, lòt la menm li pa vle. Sa menm bo. Mwen pou l te mande pou sa. Nou antrave. Mwen pou l te mande pou sa. Nou antrave, y ap vin grenn pa grenn. Grenn pa grenn, y ap vin sou. M sezi, wi. Bonswa. Manmi. Sa pou misye pran plan. Ebyen, nan kisa nou pran kèk plan tou? Sa pou misye pran plan, medam. M ta renmen gen nimewo telefòn nan, medam. Nimewo telefòn nou? On plan. Sa pa ka pa on plan. Mete l la pou mwen. Mwen wè, menm ak telefòn mwen pa mache. Bon, m mete l la pou nou. M t ap ba w, oh, m t ap ba w bon nimewo, cheri. Bon, bon, yon ti kesyon. Bon, bon, poze yon ti kesyon. Bon, fèk parèt, ou pa fè konesans avèk li, ou pa mande. Ah, non pa m se Tout bagay la se dyalòg. Dieudonné. Nimewo, ou pa di non, nou pa konnen. Non pa m Dieudonné, medam. Men cheri, se konesans. M ta renmen gen nimewo telefòn nou twa. Oh, monchè. Ban mwen li, silvouplè. Nou tou le twa. Nou antrave jodi a. Konbyen moun nou ye? Konbyen moun nou ye? Yon sèl moun nou ye. Non, m ap koze a nou twa. Nou tou le twa? Sa ki vle a, Bon, si nou tou le twa lage nan kò w, sa w ap fè? Si nou tou le twa. Non, sa ki vle avèk li, m ba li. Bon, fò. Sa bon, mande tou le twa. M ap pran nou tou le twa. Bon. Pou m fè kay mete nou. Bon. Pou m achte machin. Ah wè, ki la nan lari l ap dòmi. Pou m achte machin mete nou. Gade, li tou sanble ega. Mesye, ba n lapè nou tande. Wè nou chita la tou dousman. Poukisa nou pa vle? Bon, pa jan nou chita pitit. Pa jan nou chita nou poze. Men mèsi. Si nou te vle akonpanye nou, t ap pran lòt moun nou antre nou. Pa gen pwoblèm. Figi mesye a, l fè Ban manman ou tande. Agrena. Bye bye. Hey, l ap jere nou aprè. Pa sonje vann nou an. Tout moun ki vin sou nou, tout vin joure nou nèt. Sa pa ka pran yon plan. Hey, si nou pa deplase, pa gade. Bagay sa. Mezanmi. Chak moun ki vini, se nimewo telefòn, nimewo telefòn, ti bo. Pa egzanp, si nou tout te dakò nou bay nimewo telefòn ya, nou tout te dakò ankò nou pran pitit. Jan bagay sa ta pral ye la. Nou t ap fè krèy. Wi, sa on krèy vre mesye. Ebyen, e sa l mande yo? Twa medam, on sèl li menm. Jan nou byen, jan nou alèz. Mezanmi. Oh. Bagay konsa pa t ap rive. Menm nan dòmi, yon bagay konsa pa t ap rive. Ki di la, ki sa. Sista, m poko janm se. E m ap gaye sou ou, m malad. Bon, sa m pa ka reponn ankò vre. Mon ti piti. Mon ti piti. Mezanmi, nan kisa nou pran la jezi? Bon, m salye nou nan gentan. Bonswa. Bonswa, mesye. E ou menm ki pa reponn? Oh, obligasyon pou mwen tou. Nou bèl wi, medam. Men mesye ap gade, ap di nou bèl. Medam, nou pa wè se on plan, mezanmi. Depi talè a. Kòman plan? Bèl sista, di m mèsi. Mèsi. Nou pa bèl vre, medam, nou bèl. Mèsi, mèsi, mèsi. M ka fè ti kout avan nou pran nou. Oh, ou wè nou tou kole. Wi, nou tou kole, bay yè sa. E plas la anpil, paske si nou te bezwen gason chita nan mitan nou, nou t ap mache avèk yon gason, nou t ap chita nan mitan. Ou wè nou tou kole, nou mache tou kole, nou mache, ou wè jan nou chita? Men jan nou chita. Nou tou kole? Nou pa mache ak gason, wi. Kòman nou tou kole a? Nou chita tou kole, paske nou pa bezwen gason nan mitan. Anben, e madivin nou ye, nou nan manje fè. Kreye de pwoblèm ou menm. E pran nou pran. Li gen chans. De kisa n ap pale la? Li gen chans. Li gen chans ti pye l bon. Joel ti pye l konn kouri wi. Wi, ti pye l pa chèch pou granmesi non. E ou pa t sou aksyon. Men misye konn kouri. Non, mwen pa t sou li a. Ou chita chita, e nou de pati dèyè li. Se pou te kite m pran l. Yo byen prepare. M te kenbe w. Ou t ap gentan wè. Tout sa di nou sèl pawòl, sèl pawòl yo di nou. Nimewo bay. Bon sa li wè si m te pran l wè ti pye l chèch, m t ap tou kase. Nou ta fè l manje se gwo soulye, sèl jodi a gwo soulye vini. Gwo zago, mawozo, tout bagay nèt, tout vini pou nou. Tout vini pou nou. Medam, gade, bat dat mwen bagay sa kanpe la. Nou mwen pa di son pye bwa, wi. Mwen jis pa t vle pale paske w konnen m. Ale ki nèg vòlè wi medam. Ou fè l tankou mezanmi. Tankou poto limyè wi. Wi ou menm. Gade son kèk zanmi. Nou pa gen bout timoun sere telefòn ou an tande. Mwen pa gen telefòn papa. Depi talè a mesye a kanpe la wi. Ou pa manti non. Depi sou figi nou pa wè bone nan tèt li. Li ka fè vòlè vre. Wi sanble a sa. Men sa n ap fè. Li pa souke nou non. Depi talè l ap veye nou. Sere telefòn ou an tande madanm. Nou 3 la sa, nou t ap kite sa pran telefòn nan men nou. Kote sa? Mesye. Sèl ou menm t ap lage sou li. Sèl ou menm t ap lage sou li. Pa janm pa fè blag ou menm. Ou wè m deja pa, m deja tou malad deja. Wi, mwen deja pa sou san m deja. Mwen deja pa sou san m, yo deja fè nou pale anpil. Pa pou dat li kanpe la. Fò nou fè pridan, medam. Fò nou fè pridan. Toujou, e sa k fè depi m ap sòti, m pa mache a telefòn, m pa mache a bous, m pa mache a de menm de pye. Si yo bezwen vòlè, genlè mwen menm menm y ap vòlè. Wi, paske m pa gen anyen sou mwen. Mwen sa nou ta. Salut, mesdames. Salut, mesye. Kòman nou ye? Nou anfòm? Gras a Dye, ou menm? Bon, sa fè lontan m pa ban nou manti paske m te chita nan bagay la. M jis wè nou chita la pou kont nou, m pa wè okenn moun akonpanye nou paske m vin bò kote nou an la, m pa konn sa pou mwen vini si m pa akonpanye nou. Mwen pase nan kantin konsa. Mwen menm, non pa m se Mona. Mona. Si m bon, si m bon, m pa konn si pa konn si. Kòm m pa konn. Si m bon, nan pa konn. Tout ap bon. Dakò. Ki non si m bon? Non pa m Elena. Nene? Elena. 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 Right. Bèl ti non, cheri. Ou menm, silvouplè. Mwen menm, non pa m se Ethelda. Wow. Non, Shelda. Yeah, m p ap ba w manti, men sa fè lontan m ap swiv ou. Vrèman? Wi. Sa fè lontan m ap swiv ou paske dèfwa, menm nan rèv mwen, m konn ap panse w. Menm si m pa t ko rankontre w sou wout ou deja, menm nan rèv mwen, m konn ap panse, menm m konn ap panse de ou. Dèfwa, mantal mwen konn pa an plas. San m pa ko rekonèt ou, sa fè tris anpil. Pou la premye fwa. Wi, ou menm. M sezi. M ap di w, an pasan, èske ou panse l ap posib pou m ta chita bò kote w la? Oh, m pa gen pwoblèm non. Ban m chita, sista. So, m vrèman apresye ou paske nou anpil wi. Wi, konsa m ye, m fè silans. Paske dèfwa m konn ap panse ansanm avè w, m jis santi m alèz, men dèfwa ou toujou nan panse m. Vrèman? M poko janm sezi konsa non. Ou pa fè sezisman non pitit. M pa t konn manti yo la sou W ap di. M pa t konn manti paske mwen gen yon kay jèt mwen regle paske mwen gen yon chaje machin. Jis mwen te bliye m pati ak li a, m just pati ak li a nan pòch mwen. Epi kounya la, mwen jis ap prese pou m al remèt li a pou l ka fèmen pou mwen, bagay sa yo paske ou konnen sa m di la. Paske m gen negòs, bagay sa yo, m pa jis ap kriye nan nenpòt moun. Paske mwen se yon bèl timoun, m ta byen vle akonpanye pou ap ede m viv. Pi bon sa. M pa gen pwoblèm de sa. M ap di, èske ou panse l ap posib pou m ta gen nimewo? Nan peyi sa a? Ou ka ba li l wi, sista. Pa gen pwoblèm. Ou ka ba li l, ba li l. Yon nimewo telefòn pa. Yon nimewo telefòn pa, ba li l. M konn non an deja, mesye dam. Ok. So, m felisite w anpil wi. Nou pa gen pwoblèm. Dakò, n ap pale? Dakò. Medam. Ok, lòt fwa ankò. Mèsi anpil. Ok. Bye. Ala Bondye pwoteje w. Dakò cheri. Ok. Zanmi. Mezanmi, ti nèg la byen enterese m wi. Bon si. Men se ou pa tou ale avè l. Oh, ou pa ta ka kite nou la pou kò nou, medam. Non, sa pa anyen. Oh, plas lan pri. E ou konnen fò pa mete w twò cho tou. Gen fanm ki rele fanm nan, yo t ap kite nou ale wi. Wi, non, ou konnen, alèz lontan. Li byen kanpe. Mwen renmen manzè, m apresye manzè wi. M apresye ni ti gason an tou, m byen renmen l. Yo sanble wi. Ou gentan wè nou sanble wi. Lòt, kòm tande l ap pale o, li gen negòs, tout bagay sa yo. Lòt se ou konn se vre. E pou m di w, ou pran sa? Oh, mwen di li montre m kle a nan pòch li. Lè konsa, kèk kle, Fò swiv li avan, fò swiv li, fò gad ale li, paske nèg isi piti. Jan wè mesye a te di la, pousyè m ap voye sou nou piti. Mwen, tande! Bon, wè jan mezanmi, ann ale tande. Ti nèg sa deja mete Wi pitit, gade wè. Waw. Avan yon lòt mawozo vin parèt. Oh wi pitit. Mezanmi, hey. Tout sa k pase an sèl sa, gade wè. Sèl sa mwen. Yo mesye. Di m non, sa k pase menm? Ou byen tonbe? Di baz, tèlman pa de kwit de pawòl sou fanm sa yo baz. Gade, mwen rete sèl ri ap ri baz menm. Gade, non, genlè, m pap ba w manti baz, gade, m ap pran nan kòk moun baz. Ou sa m di w la? Men gon grenn bagay. E ou di m sot byen pase. Wi baz. Fanm nan pa ba w nimewo a. Hein? Fanm nan pa ba w nimewo a. M te vin vire telefòn nan. Ki genlè pa fè menm jan avèk mwen, kot telefòn nan te ye? Yo, yo, yo. Pa okipe misye, se mwen ki byen pase, tande blòdè. Kòman ou fè byen pase? Yo, lè m rive, m kòmanse simen pawòl sou medam yo, medam yo pise patnè. Tèlman kontan, yo pise sou yo wi frè. A tout kote yo chita, moun yo ap pise. Mande misye si te. Mwen menm, mwen menm. Tande, tande. E mwen sot byen pase. Yo, sa w konnen m di? Lè m prale, yo t ap ban m nimewo a, se mwen ki di, a mwen se nou twa, m p ap ka pran nou toule twa, kite m ale, m bay vag. Bon, mwen menm yo t ap ban m nimewo a, e paske m pa t gen telefòn. Bon, gade, ou poko wè bagay sa k gen la. Ou poko wè anyen ki gen la. Yo, se mwen ki sot byen pase. Zanmi m. Fanm nan ban m kote direksyon kote li rete pou m al lakay li. Wi. Frè. Bon. E mwen sot byen pase. Yo, lè m soti lakay fanm nan dirèk m prale. Ou tande byen pase, byen pase, frè. Bon, ou poko konn sa k gen. Ban m ba nou sa k gen. Nou wè mwen menm, m nik parèt. Nou wè ti grimèl la. Wi, wi, wi. M rive sou ti grimèl la patnè m. Sa m bliye m pa fè nèt. M sèlman m met pawòl, m met pawòl, m met pawòl gade. Bòs mwen, ti manzè gentan damou m, l ap pase men nan kou m, bagay sa yo. Monchè! Anfen nèg patnè. Mwen se regrèt patnè. Mwen ale lè fini, ou wè sa k pi bèl la ankò? Sa k pi bèl la ankò? Li di m konsa, lè m prale, li di konsa, o m ka mete w pi ba. M di konsa, non, m ka sove trete, wa konn di m demen si Dye vle. Li di, a non. M di pa gen pwoblèm. Li di konsa, pa gen pwoblèm. Li di sèlman fò w pridan nan lari a. M di, a ou pa bezwen pè, lari a se pou mwen, m gen kontwòl li deja. Konsa ti manzè di. Mesye nou pa byen pase devan. Wi. Ou wè fanm nan ban m direksyon kote l rete, mwen k byen pase. Manti monchè, fanm nan ba w direksyon epi w pa gentan ale, sa w fè la. Non, m poze toujou. Anben, ale non. Ba nou verite a. Wi, wi, wi. E la nan poto a m te la, e la nan poto a m te. La nan poto a m te. E jan yo. Ou mèt pran lanmen, ou mèt pran lanmen. Sa wè misye te wè sa k gen, l pral ba w direksyon. Mande misye si medam yo pa kyese. Sa misye di w fè? Misye di l byen pase. Misye di m li tèlman byen pase, m pa ba w manti anfen. Misye te met fè nan kou an. Medam yo pise, medam yo pise, mande misye. Li di li tèlman byen pase ak medam yo. Medam yo pise. Medam yo piki sou kò yo patnè. Konsa misye di. Ki medam? Manti. Medam yo di l te wè chita. Baz, tout nèg wè k ap pran jèn jan yo janm m kanpe lobwa, medam yo joure m vòlè. M kanpe la. Manti. Men mesye. Yo di m konsa o. Men sa w vle di pa la? Mwen janm tande misye pale a, m pa kwè misye te ka ba l manti. Baz, misye al lobwa, misye di o bonswa bèl medam, misye byen demare, m kontan. Yo, si w pa bay verite a, ou Baz, kite m pale. Misye di konsa. Non, non, mesye, kite nèg la pale, mesye, kite nèg la pale. Misye di konsa o, cheri, sesi se lòt bò. O wi. On bèl timoun tankou nou. Li ap bay machin. L ap achte machin. Medam yo di woy. Tonnè kazèt la mesye. Bon, misye pa gen machin. Wi. Misye ki ap bay machin nan. Misye pa gen bourik, pa gen machin. Pou dènye lè medam yo tèlman santi misye deloryòm. Yo di misye si w te ka deplase la pou nou te pran ti vann dabò. O, o mave lay. Manti. Oh manman lavou. Wi sa. E misye, ou byen di m nan kite w la wi baz. E misye. E misye. Kraze m wè w te wè m la. Mwen ale, mwen ale. Mwen ale. Mwen ale, kite misye ale. Kite misye ale. Sa w fè la menm? E sa misye di nou, sa misye di nou. Bon misye di, misye di sa byen pase baz. Ki bò? Kwa? Mesye. Ti moun ki byen pase a ou menm wi. Wi. Misye di konsa l fin pran ti wouj la wi, ti wouj la ta pral kondi wi. Oh Jezi papa ou tande, misye pa dlo banm se li ki di bonswa medam m bezwen yon ti bo wi. Yo patnè ou wè sa w di a la menm? Ou wè sa w di a? Verite wi. Se la m te la ki fè w di m la e pa vre? Ou mèt ale! Se la m te la ki fè w di m la. Ou pa ka menm baz la, ou pa chèche. Ou pa chèche baz. Ou pa chèche baz. Ou mèt vini. Ou mèt vini monchè, e pa chèche yo ye menm. Mawozo! Nou pa ka kraze baz la pat konsa. Oh, pa kraze baz, nèg yo di yo jèn jan baz, jodi a m ap fè tout nèg yo kite. Medam yo joure m vòlè. Medam yo sere telefòn pou mwen. Ok, mwen m la m ap bay nèg yo verite a, si mwen m pa depase. Bon jèn jan. Bon jèn jan. Bon, misye ka gen pawòl baz. Pawòl, pawòl ki kote? Sa di misye pa bon tou? Ki bò? Bab pou granmesi wi frè m. Hein? Ah monchè bagay yo pa fèt konsa menn. Yo! Woy! W ap peye sa trè chè frè. W ap peye l trè chè menn. E pou dakò la. Ou se te bèl medam yo. Yo, yo, m pa nan bagay sa avèk ou. Pa trayi, fò m pale. Yo, ya m konnen mwen menm ou te wè m. M te wè w. Ya baz. Gade, se pa telefòn mwen m bliye baz. Ou wè kòman ti dam nan ta pral ban m nimewo l. Ti dam nan ta pral ban m nimewo l. Gade, moun nan ta pral ban m nimewo l baz. Oh! Byen pase. Mande misye, misye ap ba w verite baz. Oh, misye ap ba w verite. Di m non menm, pale m de misye non baz. Misye ap ba w verite. Ki verite m pral bay la? Sa t ap fè anba la? Sa di m nan manti baz. Sa t ap fè anba la? Se pa telefòn mwen m te bliye wi baz, ki fè medam yo pa ban m nimewo baz. Jan w t ap pale a la wi. Sa di. Kase m pa gen dwa chita menm kote avè nou ankò. M ale baz. Toujou youn ap mete moun jènjan. Orijinal. Kraze m. Ban m bon ti bagay. Wè lè w ale a, medam yo konnen. M pa rekonèt ou. Paske m respè pou ou tande papa. Kounye a nan baz la mwen gen jènjan. Yo, m pa ba w manti papa. M pa janm m pa panse a medam yo. Medam, di dam ou ta pale al mande sou wi. Yo, lè m fin vini papa, medam yo konn ba m tan. Mwen ba, ou va, ou va, ou va. Ou pa konnen, se sa. Ou pa gen bagay la, w ap mande di konsa pou w ap sesi, w ap sela. Kisa m pa gen? Apwoche. Bon, kas sa pa. Non, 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 se pa konsa nèg fè jènjan frè. Medam yo fin kwè nan ou la. Mayo a pa. Tande, men pwoblèm nan ankò. Men kle malèt mwen kounya kle, li vin di m li bay. M gen chòk kounya. Kle malèt la wi. Wi. Yo! Medam yo wè moman an la baz. Medam yo di m pa bay manti w pap di. Vwala, tenis la pa pou ou. Kote m jwenn li baz? M te kache l? M pap di la menm. Yo, m ap di w yon bagay. Te m pale avè w, ann pale bagay ti moun. Ou wè blofè baz. Toujou pran ti sa nan tèt mwen. Toujou met sa nan tèt mwen. Ou wè kach sa l ap tonbe bès li pa pou mwen. Mèt li ap mande m. Maji yo fè dèyè kach la wi baz. Yo! M ap di w yon bagay. Ou konn pi gwo bagay m fè genyen. M ale m rele ti manzè m. Li bay sa. M vini m pran pòz m pi apresye l. Men se bagay li pa konn se yon blofè m ye menm. Wè jan m lan, m demoutre li m plis renmen bagay sa yo, li pa konn se blofe m ap blofe l. Lè m nèk parèt m ap di sa li m avèk bagay sa yo. M ap ba l ti panse, li pa janm konn se blofe m ye bagay sa yo. Kounye a m di manzè, m di wè kle sa a menm. M di jis m pati e bagay sa yo, m di paske m te kite bagay mwen pou ouvè, m kite pòt mwen pou ouvè bagay sa yo. Vin di mwen, wè jan m lan epi. Yo, sot lò bò a la menm. Oh, genlè se yon plan Se pa son plan, men se nou te di konsa ki tonbe stati a, e pa pyebwa a. Pyebwa a. Sa k pase? Di m non, sa k pase? Oh, ou rekonèt li? Non, men se zanmi m li ye. Ebyen se yon plan. Epi lè yo te fèt, m pa di nou se yon plan. Ale, gen bòs. Gen bòs. A pral gen plan ale. M pral koupe ban machin nan pou ou. Non, pa gen pwoblèm non. Pou nèg yo pa vòlè kle machin nan. Ya, pa gen pwoblèm. Se sa menm. Nou mèt chita. M ap di w, kisa nou fè nou te vini menm? Oh, nou la, nou poze. So, ou konn sa k tèlman ap boulvèse m la non. Bagay sa yo defwa m konn ap panse menm, jis m bezwen moun pou akonpaye m. Yo, bagay yo konsa, bagay yo fèt menm. Sa k genyen? Kas la byen kote w la, ban m kas la. Ey! Yo! Talè! Yo, yo, yo! Talè, talè, talè. Se misye k ap bon sou fanm non. Talè, talè! Ban m kle sa. Gade, gade. Yo, chèn sa e premye kou, chèn sa e premye kou. Ban m kle kay mwen papa. Ay, w ap pran pou gen fanm sa, mwen sitwayen m ap poze tenis ou prete. Sa k pase? Se ou menm k ap fè bagay sa yo? Pa gen istwa. Mèsi a ou menm ki ta gade videyo sa sou chanèl Ekledji Production an. Pa bliye abòne, pataje, kòmante, like. Se youn nan pi meyè fason ka ede nou vanse. Mèsi pou.